lè w wè yo la, yo pa labou vre. E si w santi l, l ap ba w sant gaz la an eta. Men ni, men ni ankò, wè. Wè li? Men ni. Men ni. E pa lwil, mezanmi. E pa lwil li ye. Wè l? Wè l? Wè li? Sa se bon gaz. Wè. Mezanmi, jan ke n ap gade a la, Èske nou ka di se yon mini gaz? Nou pa konnen. Leta peyi nou. Konprann, se leta peyi nou pou vin eksplwate, nou pa vle blan. Paske nan zòn nan la se yon gaz li ye, fò tout moun pran prekosyon avè l. Antanke jèn ou menm, lè w wè sa, kòman w santi w? Bon, m santi m fyè pou m wè lakay mwen gen min gaz. Pou nou pa al nan peyi blan al pase mizè ak lòt bagay ankò, ou konprann? Ok. Ya. Alò, la, depi kilè ou menm ou fè remak sa a? Bon, mwen maten an la, m wè tout moun ap pran. Maten an la. E ki vle di yo gentan pran anpil ladan? Wi, gentan gen moun ki pran, wè, men kòm echantiyon, gen anpil moun ki pran. Wè, bon gaz la. Dyezèl. Bon dyezèl la. Dyezèl li. Bon dyezèl, wè. Sa e 2 bidon gaz? Wi, 2 bidon gaz yo pran la maten an. Jan n ap gade a la, sa se 2 ti galon sa yo nou wè a la. La nou pran maten an. Se la yo pran. Sa e maten an la nou menm nou gentan pran sa? Wi, se maten an nou gentan pran sa la. Alò, ki mesaj w ap voye ba Leta santral la? Bon, m pa ka di. Non, pi yo konnen se a Leta pou ta adrese nou omwen ki ta pou vin fè yon bagay. Bon, Leta k pou degaje ki konnen sa l ap fè. Mwen menm m pa ka di anyen sa. Donk, jis raple Leta non, nan ki zòn sa fèt. La, Ladwann la ye, Wanament Ladwann. Nan zòn Ladwann la ye. Mèsi. Leve m ap pran lari a la, jis m ap vire nan zòn nan epi m wè sous la la. M eseye gade pou m wè, lè m gade m wè se bon gaz. M retire yon kantite de nenpòt 2 galon la, m gentan sot vann nan lari a la. Ou gentan sot vann li san ke ou pa gade menm ki gaz li ye? Bon, m wè se dyezèl li ye paske m abitye wè gaz dyezèl la, m wè se dyezèl li ye epi m sot vann li nan lari a la. Gras, èske se pa yon gaz ki ta tonbe e pandan yon machin ap pase oubyen pandan yon moun ki gen yon gwo galon nan men l tonbe? Bon, mwen menm m pa konn èske se yon moun ki gen yon gwo galon oubyen èske kòman. Jis se pandan m parèt m wè tankou e filtre l ap filtre soti anba tè a, epi mwen menm m ap jwenn gaz. M fouye 2 ti twou atè a la, nou avè yon ti bout po galon, nou ap pran, nou pran plis ke 3 galon la, nou sot vann aktyèlman la. Konbyen vann galon gaz sa? Bon, mwen m vann li 150 dola, m pa konn konbyen yo vann li, m sot vann men yon chofè machin li la. M pa konn pri a, m sot vann li 150 dola la. La, pandan w vin la, m ta tande w di, e pa yo bouche ti sous la. Wi, paske mwen m te gentan di si se yon sous yo dwe voye besap yo la pou fè Dominiken yo pa vin pran l nan men m, men m wè yo bouche ti sous la nan men m. Wi, m wè yo fouye plizyè twou ladan l la, tankou m wè yo bouche ti sous la nan men m. Men la, se la tankou m wè li t ap sòti. Men la, se tankou la menm nan t ap bouyi motè a. Epi nou fouye ti twou pa lòt bò a la pou nou pran avè veso l ap koule ale pa lòt bò. Men mwen m pa konn kòman l te fè rive la. E la l t ap souse a? Wi, se la egzakteman. M wè l t ap bay. Yo di nou gentan pran 3 galon la. Wi, m gentan sot vann pa m nan la. Jounen an bèl pou jodi a la. Bon, pa tèlman, men m pase kanmenm pou jounen an jodi a. Èske w ap kontinye pran ladan toujou? Bon, si gen demen maten bèl bonè m ap gentan leve m vin pran kantite ankò. Men fò w pridan wi ras, piske nou konnen depi gen gaz gen danje. Wi, kanmenm m p ap pot alimèt sou mwen, m p ap pot brikè, men m ap vin plonje kanmenm. Men ras sa yo k premye dekouvri gaz la wi. Bon, se nou 3 wi, se mwen menm avè yon patnè Kokobe, avè yon patnè ki Djakèt pou n ap pake machin nan stasyon an. Ah ok. Se nou 3 ki fenk premye kwaze l maten an la. Mèsi.